Daprè kòd lasante, gen de modalite nan zafè retire timoun. Premye a se lè yo retire timoun lan pou yon koz medikal. An fransè yo pale de interruption médicale de la grossesse oubyen yo di tou senpleman IMG. Lepli souvan yo reyalize l se lòske vi manman an danje. Dezyèm lan ki se interruption volontaire de la grossesse oubyen IVG, se lè fi ki ansent lan pa deside, pou yon rezon non medikal, kenbe timoun nan. An 2019, OMS te estime 25 milyon nonb avòtman volontè nan mond lan chak ane, e yo estime ke risk konplikasyon yo pi elve nan peyi pòv yo, tankou Ayiti. Se poutèt sa, se sou interruption volontaire de la grossesse videyo jodi an pral fokalize, kote nou pral wè ki faktè ki fè l antre nan kategori avòtman a risk. Men avan nou kontinye, pwofite abone w avèk chanèl lan si w potko fè sa. Gen plizyè rezon non medikal ki ka pouse yon fi fè yon interruption volontaire de la grossesse, sa nou rele vilgèlman nan langaj pa nou, jete pitit. Men, kèlkeswa koz oubyen motivasyon an, se yon zak ki rete ilegal jiskaprezan nan peyi an, annatandan aplikasyon 2 pwojè lwa a ki pote sou nouvo kòd penal prezidan Jovenel Moïse lan, kote ke atik 328 lan kondane zak sila a, si l fèt san konsantman fanm ansent lan, si yo itilize vyolans pou fòse l avòte, men tou, si gwosès lan gentan depase 12 semèn, sa vle di 3 mwa. Men li legal si gwosès lan vini aprè yon vyòl osinon yon ensès, sa nou rele ras kabrit lan. Men kòm jiskaprezan se kòd penal 1855 la n ap swiv, menm avòtman pou koz medikal lan pa legal ann Ayiti. Si n konprann atik 262 kòd penal 1855 lan ki di ke avòtman se yon doub krim e yo dwe pini ni fi ki avòte an ni moun ki pratike l pou li an. Pwoblèm legalite sa a fè pati de plizyè faktè ki rann yon avòtman trè danjere. Piske li pa legal, medam ki deside retire timoun yo pa ka fè l nan bon kondisyon. Yo itilize plizyè metòd tèt chaje, tankou monte sou tèt mi lage kò yo atè pou yo ka tonbe sou senti yo. Gen sa ki pran plizyè kalite fèy, tankou pèsi, bwa pen, boul dimas melanje ak diven. E sa yo fè plis lan, se asosyasyon byè avèk sitotèk. Tout metòd sa yo, ki trè danjere, kapab pwovoke gwo emoraji ki pral mennen a lanmò e yo ka lakoz enfeksyon tou avèk nenpòt lòt pwoblèm si toutfwa avòtman pa konplè, sa vle di si timoun nan pa retire konplètman. Men apa metòd sa yo, gen doktè ki pratike l malgre li ilegal. Nan zòn lopital jeneral pa egzanp, chaje chalatan ki fè fòtin yo nan sa. Gen sa 5, 10, jiska 15 mil e menm 25 mil goud. E pafwa, se kantite lajan ou ba yo an ki pral detèmine efikasite kitaj lan. Danje ki gen nan pratik sa a konn nan aparèy ke yo itilize yo. Yon aparèy ki twò pwenty pa egzanp gen dwa blese matris lan e antrene enfeksyon aprè. E anpil nan avòtman sa yo pa konplè, sa vle di yo pa fin retire rès pitit lan, sa ki kapab pwovoke emoraji aprè kèk jou, gwo vant fè mal, enfeksyon e fi an ka menm rive pèdi matris li. Byen ke nou te di lefè ke li ilegal rann avòtman an danjere, men sitiyasyon ekonomik peyi an ajoute avèk mantalite moun ki pi ba yo rantre an koz tou. Nou sot tande pri yo talè an. Ebyen, yon moun ki malere p ap ka jwenn aksè a yon bon avòtman. Gen de klinik trè renome ki fè l an kachèt e avèk plis chans de reyisit, mwens risk de konplikasyon aprè, men pri doktè yo mande an, se pa tout moun k ap ka reponn avè l. E nou konnen isit bagay lan se mezi lajan w, mezi wanga w. Kidonk, plis ou gen lajan, se plis w ap soti nan kad avòtman a risk lan. Dayè, si moun nan nivo ekonomik li trè ba, menm sitotèk avèk byè an nou te di ki pi kouran li p ap kapab pran. Grenn sitotèk vann 400 goud pou pi piti, sa vle di 80 dola ayisyen, e se 5 pou pi piti pou l pran. Sa gentan bay 400 dola ayisyen, sa vle di 2000 goud. Prestij vann 15 dola, 17 e menm jiska 20 dola kèk kote. Bon, erezman kounye a gen kinanm. Brèf, yon avòtman konsa koute 415 dola minimòm. Bouyi fèy te an ka koute maksimòm 100 goud e li ka pa depanse yon goud si toutfwa li jwenn fèy la. E pa bliye ke kapòt vann 20 goud. Kidonk, anpil fwa, se neglijans ki koz seri de fanm tonbe ansent san ke yo pa t vle. Sa ki mennen nou pale de mantalite moun ki pi ba yo kounye a. Èske w te konnen ke gen kote nan peyi an ki pa konn egzistans kapòt? M pa bezwen di nou pou lòt metòd kontrasepsyon ki pi konplèks yo. Donk lè yon timoun 14 lane oubyen yon jèn fi ki pi gran toujou ansent nan yon kwen rekile konsa, si l deside retire timoun lan, se nan raje li prale pou l rache detwa moso fèy, de moso bwa pou l fè dife, epi kèlke zè aprè li fin bwè koktèl li an, li mouri. Sa w tande an, djab manje l. Toujou nan mantalite ayisyèn la, Menm la a, nan kè kapital lan, anpil jèn tifi antre nan retire timoun an kachèt pou paran yo pa konnen. Manmi se dam misyonè, papi se gwo predikatè, m pa ka al di yo mwen ansent pou pitit frè entèl. Sa w tande an, jèn demwazèl sa a, l al mande kèk zanmi l ki pa nan legliz lan konsèy ke li aplike, epi konplikasyon mete pye, petèt menm lanmò. Alòske, paran l te ka petèt gen mwayen pou mennen l nan kèk klinik ki fyab pou retire timoun lan, san ke rès fidèl legliz yo pa konnen. Oubyen, di l tou senpleman ke l kapab kenbe timoun lan si l vle e ap pwoteje l kont tout kout dwèt ki pral lonje sou li. Men non, gen paran ki tèlman pa konn anyen nan edikasyon, yo tèlman fè timoun lan pè yo, ke pafwa se yo menm ki koz yo pèdi timoun sa a. Se sa k fè, nan pwosesis pou diminye ka avòtman nan peyi an, edikasyon seksyèl fè pati de baz yo. Se pa chita di timoun lan si l al fè bagay l ap pèdi lagras li, ke si l al fè bagay li pa pral nan paradi. Men non, pale de lòt opsyon yo tou. Di l si l al fè bagay, men prekosyon pou l pran pou l pa ansent. Di l men ki danje ki genyen nan ansent twò bonè. Avòtman a risk se pa sèlman ann Ayiti yo la. Yo resanse ka nan plizyè peyi nan mond lan. E entèripsyon volontè de la gwosès pa fòseman antre nan kad avòtman a risk, men se metòd ki anplwaye yo, lefè ke li ilegal, lefè ke moun ap fè l an kachèt, e lefè ke gen anpil moun ki pa gen mwayen fè l nan bon kondisyon, se tout sa yo ki rann li riske. E OMS te pwopoze kèk metòd pou evite avòtman sa yo, asavwa, edikasyon seksyèl byen detaye, fè prevansyon gwosès non dezire yo nan aplike mwayen kontrasepsyon efikas, san n pa bliye metòd kontrasepsyon ijans yo. Twazyèm nan, se rann aksè a avòtman sekirize e legal. Yo menm di ke li posib pou redwi kantite ka lanmò nan avòtman yo nan prese bay bon jan tretman a moun ki prezante konplikasyon yo. Antouka, nou tout k ap gad videyo a, nou pa timoun piti. Nou wè risk konplikasyon ki genyen nan avòtman. Nou wè kantite kòb yo koute e pa janm bliye ke kapòt vann pi bon mache. Si w te renmen videyo an, pa ezite ba nou like lan epi swiv nou sou rezo sosyo yo, Facebook, Instagram ak Twitter.